Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Dènye videyo nou te wè a, nou te wè m t ap bay san nan nen. So, e nan, lè m rive lakay mwen, m t al kouche, apre sa m t ap krache, m t ap krache san. So, pandan m t ap krache san, and then, m fè yon ti tann toujou tann, m ap krache san. M oblije rele mari, leve mari m nan 4 è jodi a. 4 è di maten, nan maten, fò nou vin nan lopital la. So. Mwen manje. Yo touye m. Hey guys. M pa fè foto, m pa fè baby an paske baby an toujou la. Li 3, m vini a 5 è di maten. M kwè 5 è edmi, 5 è di maten. M rive lopital la. Li prèske 5 è, 4 è, 4 è 7 kounye a. Yo di konsa, m gon, m pa, san mwen vrèman lou. Yo pa ka al nan koupe, al nan fè sezaryèn nan. Pou yo al fè sezaryèn, yo bay bay twòp san. Yo pa ka kontwole san. Se pou sa yo pa ka manyen m jodi an. Rele yon doktè. Yon doktè ki travay avèk bay san, bay sa yo. Jodi a, y ap pran san mwen. Y ap pran san pou yo fè tès. Yo gade kisa pou, kisa ki koz li, pou yo ka konnen ki remèd pou yo ban m. Pou yo ka, pou san ka vini. So, m ap priye, m ap priye pou bagay ok. M te byen kontan m bay meet baby jodi a. But se pa plan mwen, se sa. Se m ap tann toujou, m ap tann. Bagay ap chatre m la. Yo ban m, yo pran konbe san. Yo pran la. E m gen youn nan IV la. Yon IV la. Yo dekonekte li paske m pa pral fè baby ankò. So, se tann m ap tann, yo just kenbe m lopital la. Yeah, and then bagay la m gen an, yo rele play, m pa konn jan yo rele kreyòl, men m ap ekri li, e se li menm ki ta fè m, ki ta fè m bay san nan nen, e m gen yon bann bagay sou mwen ki pete sou mwen, m pa t konnen, paske se yon sin li ye tou, yon sin. Kòmsi se yon moun yo bat, se youn nan sin sa m genyen an, maladi m genyen an. Yeah, m ka bleed, m ka bay san nan nen, m ka bay san nan bouch. E doktè a ban m non an, m t al gade nan YouTube. M te ka tcheke, so m wè menm bagay yo pou di an, se li menm m genyen. Bay san ale tounen, san ale tounen. M ale moutre nou kò m. Wè tout kò mwen la. Tout sa yo, m gen bruises. E m gen nan men. Kote m gen nan men. Yon bann kote m gen. Bonjou, kòman nou ye la? Baby an still la. E y ap eseye trete sa m genyen an avan yo retire baby. Ebyen, n a pale pita. Paske pa gen anyen enteresan la m ta moutre nou. M pa gen anyen m ta moutre nou la. Se kouche m kouche. Kouche m kouche. Gade yo di yo pa ka fè pitit la ni jodi, ni demen, ni sesi, ni sela. Mwen di sèlman konnen e m pa fòse yo paske lè w pa, lè san ou ba, lè y koupe w, si w ap bay san, menm kontwole w pa ka kontwole san sa, menm mwen m ka mouri. Se poutèt sa m pa, baby an toujou gen, baby an gentan gen anpil jou toujou. M kwè jodi an, men nan, jodi a ki jou? Yeah, demen si m ta fè foto, m lopital, m p ap ka fè foto ankò. Lavi an pi miwa pase tout bagay. Lavi an pini yo. Yeah. Menm si m pèdi kòb makeup m te gen, m te mete apwentman pou makeup, bagay sa yo. M pa ka fè li, m pa ka pran, m pa ka fè foto. So, that's okay. Lè baby an vini, n a fè foto. Amen. N a tande ankò. Ay se kouche m kouche la, m pa gen anyen serye. M pa gen anyen serye m ap fè la, se kouche m kouche. M ap tande mizik. M ap tande mizik. Sa m pa renmen nan lopital sa, se nou de ki nan lopital la. Se pou sa m pa ka pale fò konsa. Se nou de ki nan yon chanm. So fò m fè atansyon. Lè m ap pale, m pa pale fò, sitou moun nan gentan gen pitit li an. M kwè se la fè mal. M kwè se sezaryèn li fè tou. M pa mande, m pa pale avè l. Li pa pale avè m. So, n a tande ankò. Paske m ap plede gen doulè. Bon, yo di se pa, pitit la pa pare, so m pa konnen. Men n a tande ankò. Priye pou mwen. M pa konn kilè n ap wè videyo an, men priye pou mwen. M poko gen, m pap gentan m poste paske jan m ye la, m pa bon menm. Yes, priye pou mwen. E si w poko abòne, abòne nan chanèl la. N ap vin wè pi bèl videyo. Se pa sèl maladi n ap wè nan chanèl la, n ap wè plis bèl videyo toujou. Men m pote baby bag. Mèsi Bondye paske m t ap, anvan m t ap bay san, nan jou anvan m t ap bay san, m te kòmanse ap ranje bagay. M tou ranje valiz baby an. M di Bondye mèsi m te fè sa. Men m gen baby valiz lan la e m te pran pe rad pou mwen. Pou just in case. Just in case yo te kenbe m. But m ka fè videyo pou m montre nou kisa k nan valiz lan. M pa konn kilè m ka fè pita. But pwoblèm nan m pa ka pale fò. Paske moun nan, si m pa rete, m pa nan chanm nan mwen sèl mwen. E se pwoblèm nan sa. Di Bondye mèsi manman m ap vini jodi an. Si w pa gen manman, son chon ye, and manman mari m tou. My mother-in-law, de moun sa yo. Avèk kat timoun sa yo, si m pa t gen de moun sa yo nan vi m. Yo se sous mwen, yo tout bagay pou mwen. Yo tout bagay pou mwen. Avèk grann mwen, grann mwen p ap vini paske li pa ka fè efò. Li pa ka fè efò, se pou sa li pa ka vini. Paske mwen menm se tren l ap pran. E papa m t ap vini tou. But li mande vakans lan twò ta, yo pa ba li. Yeah, m di Bondye mèsi. M gen yon ti grenn manman la, yon ti grenn bèlmè. Bèlmè sa pa gen lòt bèlmè pase l non. Li renmen tout pitit mwen. Li pa renmen pase lòt. M di Bondye mèsi. M pa gen pwoblèm nan depatman sa yo. Enben ok, m ale. M pa vle pale twòp. Alright, bye. Yo mete IV an sou mwen kounya la. Kounya, yo sot di m y ap ban m yon chanm pou mwen sèl mwen. Paske chanm nan twò piti. M byen kontan. M byen kontan m al nan yon chanm, men m pa konnen kilè y ap ban m li. rele doktè a pou mwen. M ap rele nès la pou sa bay sa. Paske m ap plede move. Men l ap plede rele. M oblije leve. Kòman yo rele moun yo la? Sa fè m ap fè videyo sa. Moun nan ki nan lòt chanm nan al wè pitit li an. Sa se pou sa m fè videyo sa. Hi there, how can I help you? Yeah, the alarm go off again. Oh dear, I'll let her know. Thank you so much. A little blue and the water or ice. Ooh, bagay yo fè m mal. Anben, ok. M ale wi. M ale nan lòt chanm nan paske m pa gen anyen m ap fè ankò. Just kouche, leve, kouche, pipi, kouche, kouche, kouche. M pa renmen, m pa renmen sa. M ka la panse m. Manman m vini jodi an, so. Thank you. Can I please have some ice or water? Thank you. I already packed. Oh, I already packed. I'm ready. Alright, this one's almost done. Okay. Maybe that's why I was moving. That's why we do that. Yeah, 'cause I was packing up. Thank you. Yeah, men ok, m ale. Pa gen anyen m fè ankò. Just pran medikaman, pran medikaman pou bay sa soti pou mwen. Priye pou mwen, priye pou mwen, guys. M konnen gen lafwa nan Bondye, pa gen anyen Bondye pa ka fè. M vini a 5 è, vini a 5 è ale. Li 2 zè, jodi an 12, m vini a 5 è. M vini a 5 è, m konnen l ap vin la, vin lage priyè la. Vin lage priyè la, se pou sa m pa vle vin nan chanm sa, paske moun nan la, l ap bay paran. M ap priye Bondye avan m vini, yo ban m chanm nan. Alè, ok, m atann ankò. N a wè nan lòt chanm nan, oubyen demen si Dye vle, si Bondye vle, paske m pa gen anyen pou m fè. Yo renmen y ap ban m, yo ban m li nan toule de men. And which side do you want to put it on? All right, thank you so much. Kisa m ap fè ankò? Thank you. In 2 hours? Can you put this on this one? No? You have to go. You gonna put another one on it? Not just yet. Okay. We did order something next, but well, this has to be done. Okay. I believe. I might be able to do the other one. Okay. But I have one at the pharmacy. Oh, thank you. Okay, sa nice anpil. Anyen m ap fè la. Kouche, dòmi, kouche, dòmi, kouche, dòmi. M vin nan lòt chanm nan. Ou konnen pandan m ap benyen, byen ouvè pòt twalèt la. Se sa m pa renmen. Maten an m ap benyen, fi an ouvè pòt lan sou mwen. M pa renmen, m bezwen ale nan chanm pa m. Ebyen ok, m ale, ok.